Sou wout Dèlma, nan lokal Gwoup Kòsmòs, se la divès kalite jèn gason ak jèn fanm ant 16 ak 30 lane te reyini lendi 21 avril ki sot pase la a, nan yon klima inyon ak patriyotis, pou vin patisipe nan odisyon dezyèm edisyon konkou chan ki se Mwen Renmen Drapo m, ke Francky Magazine nan tèt kole ak VSF Academy ap òganize. N ap fè konnen, konkou sila a se yon konkou ki mete sou pye nan lide ak objektif pou valorize drapo nou an epi mete talan jèn yo an valè. Odisyon an te dewoule an 2 pati pandan menm jounen an, yon premye sesyon nan maten epi yon lòt nan apremidi. Aktivite a te fèt devan patisipan yo, kèk asistan, manm komite a, kèk anbasadè ak PDG Francky Magazine nan ki li menm se Franck Robergeau. Aprè evènman sa a, anpil patisipan ak asistan pa t mete dlo nan bouch yo pou eksprime satisfaksyon yo e pou felisite fason Francky Magazine ap dewoule ak konpetisyon sila a. M panse li ekstrèmeman enpòtan, se yon bèl travay ke Francky Magazine ap fè. Donk, nou kapab felisite Francky Magazine, m panse li kab kontinye nan travay li, paske se enpòtan pou jenès e peyi a e ede nou avanse. Donk. Felisite Francky Magazine e konkou sa se yon konkou ke mwen menm mwen te swiv sou rezo yo, m te wè e piblisite yo, men franchman m pa t atann avèk tout potansyalite sa yo lakay jèn. Franchman, chak prestasyon, chak etap, chak jèn mwen swiv, yonn plis enpresyonan ke lòt. Donk m felisite Francky Magazine ki pèmèt nou dekouvri sa jodi a. Se yon plezi. Pou mwen, Mwen Renmen Drapo m se yon konkou ki vrèman, vrèman enteresan. M ap felisite staff Francky Magazine nan pou bèl tit sa ke yo chwazi. Se te pafè, se te plis k on plezi pou mwen pou m te avèk nou. E m swete chak patisipan yo deja e siksè e n ap kontinye. Pandan gen moun ki wè konkou an kòm yon batay pou ranpòte premye pri, anpil jèn ki patisipe yo menm ap viv li kòm yon bèl eksperyans. Pou yo, se pa sèlman yon kesyon de prim, men yon okazyon pou yo mete limyè sou talan yo epi plis toujou, pou bay plis koulè tou ak fyète ak drapo Ayiti a. Konsènan odisyon an, m ka di se te yon trè bèl eksperyans paske an kèlke sòt sa ap ede nou mete alonè drapo nou, peyi nou, l ap ede nou devlope yon lyen ansanm ak peyi nou, l ap ede nou devlope talan nou tou. E mwen felisite Francky Magazine pou si bèl travay sa ke l ap fè nan sosyete a. E òganize yon konkou, se pa ni mete jèn anfas lòt, men se pou pito, pa bliye ke nou se des esprits en construction. Donk jan de eksperyans sa yo pèmèt nou dekouvri talan nou e pèmèt nou ale e repouse limit yo pou nou rive nan nivo nou dwe rive, pou nou konprann kiyès nou ye nan yon nivo pou yon lòt. Yon konkou parèy, m panse se yon trè bon konkou e l ap ede nou pou nou kapab avanse, devlope sou, ke se swa sur le plan social. Motivasyon yo te soti tout kote, nan tout sans. Men pou jèn patisipan sa a, se lanmou l pou drapo l ki te pouse l. Se santiman sa a ak pasyon sa a ki te gide volonte l pou l patisipe. Rezon ki motive m pou konkou sila, se lefèt ke drapo, m wè drapo tout kote drapo ye, mwen santi m ayisyen. Se la orijin mwen ye, kote drapo ye, se san m, se la m grandi, se la m fèt, se la m dwe viv. Se sa k fè m te oze patisipe. Odela de tout diskou sa yo, gen yon kesyon ki toujou rete ap poze ki se, kote ide ak motivasyon sa a sòti pou òganize kokennchenn konkou sila a? Ebyen, PDG Francky Magazine nan, ki se li menm Franck Robergeau, Inisyatè konkou sila a t ap bay eksplikasyon ak anpil franchiz. Motivasyon l pa soti lòt kote ke nan lanmou li pou Ayiti ak lajenès ki yo menm bezwen fè sonje valè yo nan sousi pou pote yon chanjman. Sa k te motive mwen, se lanmou san limit mwen genyen pou Ayiti, ak konviksyon mwen ak staff mwen e patnè mwen VSF Academy, ke menm nan fè nwa, nou kapab limen flanm espwa. Jèn yo bezwen espas pou yo eksprime talan yo, pou yo fè sonje valè yo, e pou yo kwè ke yo kapab kreye yon Ayiti miyò. Mwen kwè ke chak aksyon pozitif nou pran, menm si li parèt piti, kapab pote yon chanjman reyèl. Pandan tout jounen sa a, administrasyon konkou an te gen chans tande plis pase yon karantèn bèl vwa, tout ak tonalite pa yo ki t ap anvayi espas la. Jiri a deja pran gwo desizyon sa a ki se chwazi kiyès ki va patisipe nan konkou an selon pèfòmans yo. Men annatandan, jèn sa yo pa t rate okazyon pou eksprime lanmou, respè ak rekonesans yo pou Francky Magazine pou gwo travay sa a l ap fè nan kominote jivenil lan. Yo pa mete de kote apresyasyon yo gen pou inisyativ sa a e yo pwofite lanse yon apèl bay lòt jèn yo pou yo vin dekouvri òganizasyon sila a. A yon jèn k ap tande, m ap ankouraje w e si w te ka fè yon fason entegre w fè pati de fanmi sa a, patisipe e patisipe nan konkou k ap genyen, fòmasyon, eksetera. Mwen panse l ap ekstrèmeman enpòtan pou ou e pèsonèlman. Mesaj m ap kite pou Francky Magazine se mèsi. Mèsi pa sifi. Si gon mo ki pi favorab, ki pi plis pase mèsi, se li m t ap di. Paske. N ap raple, Francky Magazine se yon medya aktyalite ak maketing ki ap sèvi kominote a depi lane 2018. Li angaje l nan pataje enfòmasyon ak bay fòmasyon gratis pou ti cheri ak jèn yo. Se nan sans sa a li mete sou pye dezyèm edisyon konkou Mwen Renmen Drapo m pou bay plis limyè ak jèn yo e tou, plis valè, plis respè ak lonè ke drapo nasyonal la merite devan je lemonn. Drapo sila se nanm tout Ayisyen. Drapo sila se nanm tout Ayisyen. Drapo sila se nanm tout Ayisyen. Mwen renmen drapo m 2025, Francky Magazine.